Mwen met ajenou devan papa nasyon an pou m pale avèk PM Garry Conille. PM Garry Conille, ou se yon Ayisyen e ou te premye minis deja. Ou konnen lè yo di yon moun premye minis, ou konn kisa sa vle di. Jodi a mwen wè w ap mache tout kote, w ap fè evalyasyon. Evalyasyon w ap fè a, se pa li menm nou bezwen. Nou bezwen wout yo. Nou bezwen lè n peye taks pou n jwenn sa k ap vini pou nou an an retou. PM Garry Conille, nou gen yon dwàn la, se yon dal asasen k ladan l. Yon ti machin 97 ki te konn dedwane 41 ou 42 mil goud, jodi a li dedwane nan 250 mil goud. Nou te konn peye yon ti asirans 2500 goud, jodi a li pase a 10,000 goud. On tenb paspò tout moun konnen konbyen l te ye, li pase a 9000 goud. PM, yon konntenè ou konnen ki te konn dedwane nan 28,000 dola, nan 150,000 goud, li pase avèk 2 milyon de goud. M pa t ap gen pwoblèm pou nou te dedwane konntenè a nan pri sa a. Men fòk peyi a ta gen sekirite, fòk nou ta wè wout ap fèt, fòk nou ta wè bon lopital ap fèt, fòk nou ta wè kouran nan tout peyi a, lekòl nasyonal yo, lise yo. PM Garry Conille, ou pa minis Pòtoprens, ou se minis peyi Dayiti. E jodi a, nou met ajenou devan papa nasyon an pou nou di w lekòl la p ap ouvri avèk sa m wè la a. Lakwa Peris gen timoun tou. Lestè gen timoun tou. Savyen gen timoun tou. Tit Rivyè de Latibonit, Lyankou, tout la yo gen timoun. Maryani, Kwadèboukè, tout kote sa yo gen timoun. Èske pandan w di lekòl ap ouvri premye oktòb la, èske kote sa yo ap gen lekòl ladan yo? Èske n ap ka soti Gonayiv pou n antre Pòtoprens, pou n ap pase Kanaran san kè kase, san nou pa gad dèyè? Mwen pa di pou n al tiye nèg ki gen zam nan men yo. Paske nèg ki gen zam nan men yo, se menm nou menm ki mete zam nan men yo pou teworize frè yo, sè yo, kidnape yo, vyole yo, asasine yo. Jodi a mwen menm Boudjou m pran angajman m pou m di m p ap dakò sa. M pa gen pwoblèm pou m mouri, pou m pale verite. Nèg ki gen zam nan men yo, se pa tiye yo k solisyon an. Tiye tout nèg jodi a, demen maten, y ap repran zam ankò. Paske moun lan k ap pwodui zam nan, se li menm pou nou dechouke. Kòman ou ka konprann lè yon nèg di yon barikad se avni jèn gason, li toujou sou moun, se li k ap met moun nan djòb, se li k ap fè sesi, se li k ap fè sela, epi popilasyon an lage de bwa balanse. Menm lopital moun ap mouri akòz de gaz ki pa genyen. Gaz toujou ap vann nan ponp 1000 goud. Ou pa konn sa yo? Ou pa santi sa yo? Frè yo ak sè yo pa ka manje nan peyi a non. Sendomeng ap imilye nou. N achte yon viza nan men yo. Yo leve nou yon bon maten yo di nou pa ka antre sou li. Sa vle di nou pèdi kòb la. Sa ki te gen randevou doktè oblije mouri. PM Garry Conille pran men w. N ap vin sou ou.